Mwen pa konn pou ou, men pou mwen, madi 18 novanm 2025, se yon dat inoubliyab. Se dat kote anviwon 13 milyon dAyisyen kriye de yon sèl vwa. Se yon dat kote ke nan istwa modèn, Ayiti li kalifye pou la Coupe du Monde 2026. Se yon dat ki enpòtan paske li pèmèt ke malgre tout soufrans, tout kalamite, tout pwoblèm, tout divizyon ki egziste nan peyi a, men jou sa, lespwa renè. Jou sa, Ayiti respire yon nouvo souf. Jou sa, lemonn gen yon lòt rega sou peyi a. Byenvini a Rendez-vous avec Patrick, yon chèn kote ke n pale de devlopman pèsonèl, sante mantal, kote n valorize peyi nou e kote osi nou fè wè dyaspora nan yon lòt rega e Ayiti osi sou yon lòt ang. Si ou pote Ayiti sou kè w, videyo sa se pou ou. E se pou rezon sa m ap envite w pou kapab abòne avèk chanèl la. Si w kwè ke Ayiti li gen yon lòt chans ankò pou l vann yon meyè imaj atravè mond lan. Pataje l avèk yon zanmi, like, fè kòmantè, paske se ansanm pou kominote a grandi. Depi dèzane, Ayiti ap viv de peryòd densètitid, enstabilite, gang, divizyon politik, tout kalite bagay. E lemond antye wè Ayiti tankou se yon peyi dezespere. Men sa ke yo pa t konnen, se ke anndan kè chak Ayisyen gon flam ki t ap dòmi e ki t ap jis tann yon etensèl pou l kapab reveye. E etensèl sa, sa k pral kreye l, se 18 novanm 2025. Match 18 novanm lan, yo te rele l le match du siècle, kote ke Ayiti t ap atann yon kalifikasyon istorik. E efektivman, sa te rive. 18 novanm 1803, 18 novanm 2025, Ayiti refè listwa. Men ou konn sa k te pi enteresan, e se sa ki pral kòm yon leson atravè videyo sa, se ke nou te remake ke sou tèren sa, kote jwè sa yo t ap jwe a, li pa t gen yon kesyon de Ayisyen lakay, Ayisyen deyò, men li te yon kesyon de Ayiti tou kou. E se sa ki pou montre nou ke la dyaspora li gen yon wòl enpòtan li kapab jwe. Si l ka ede Ayiti fè listwa o nivo spò, nan nenpòt ki lòt nivo yo osi, la dyaspora kapab ede Ayiti a refè listwa. E se sa ki fè li enpòtan, menm jan moun ki pa t menm konnen foutbòl, ki pa menm apresye, ki pa menm pran tan yo pou yo gade match foutbòl. Men moman sa te pran di tan pou ke yo ini vwa yo un peu partout atravè mond lan pou kriye ke Ayiti refè listwa atravè match du siècle sa jan m di a. Jounen jodi a ankò, mwen kwè ke l enpòtan. Si foutbòl kapab reyini nou, ebyen gen anpil lòt espas ankò k kapab reyini nou pou soti Ayiti nan sitiyasyon sa ke li ye a. Syèk sa se syèk pa nou. Mwen kwè ke ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki an Ayiti, se moman pou n mete tout endiferans de kote e pou n fè valwa solidarite ki te anime zansèt nou yo, pou menm espri solidarite sa rive anime nou, pou n soti Ayiti nan sa l ye a. Paske yonn nan bagay pou n konnen jounen jodi a, Ayisyen pa byenvini pyès kote. Ayisyen pa byenvini pyès kote. E se pou rezon sa, si gon kote nou kapab valorize, li rele Ayiti. Ke w te deyò, ke w te aleksteryè, an Ewòp, an Azi, an Amerik, kèlkeswa, an Afrik, kèlkeswa kote a, ann kontinye ini vwa nou. Ann kontinye solidè. Menm jan le sport te rann nou solidè, ann solidè a tout lòt nivo yo pou n fè de Ayiti sa ke l dwe ye a. Nou kapab, paske n abitye fè l deja. Si gran paran nou yo te fè l, ann fè l jounen jodi a pou n ka fè yo fyè de nou. Ou ka petèt pa t rann ou kont de sa, men moman sa, jou 18 novanm 2025 sa, atravè lemond, drapo ble e wouj la t ap flote. E tout moun te mete de kote tout espri de denferyorite. Yo te anime de yon espri de fyète pou yo di mwen se Ayisyen. Un peu partout atravè mond lan, a New York, an Frans, an Afrik, un peu partout, tout moun te gen yon sèl bagay yo t ap di, Ayiti refè listwa. Donk, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe konprann ke moman sa a, se yon moman n pa dwe kite pase inapèsi. Menm jan lemonn gen yon lòt rega de nou o nivo de spò, nou pral fè ansòt pou ke li gen yon lòt rega de nou o nivo politik, o nivo kiltirèl, m pa menm bezwen pale paske on dit souvent que la culture c'est tout ce qui reste après avoir tout oublié. Donk nou wè l'art et la culture se l'ambassadeur de l'être, se li ki kenbe nou. Donk jounen jodi a, nou gen bezwen pou n sèvi avèk eleman sa yo kòm yon booster, kòm yon eleman deklanchè pou n fè de Ayiti sa l dwe ye a. 18 novanm pa yon dat òdinè, se dat kote nos ancêtres yo te fè listwa, yo te pèmèt ke yon nouvèl nasyon renèt. 18 novanm 2025, li pa osi yon dat òdinè. 18 novanm 2025, le football fè sa ke la politik pa t kapab rive fè, ini tout Ayisyen. Ebyen, menm espri dinite sa, li dwe kontinye anime nou pou n pouse peyi a a ale pi lwen. Nou kapab fè l, nou abitye fè l. E nou kwè ke nou pral sèvi avèk sa kòm yon eleman deklanchè pou n remete Ayiti sou ray devlopman. Linite, se li k kapab fè tout bagay. Ann ini fòs nou. Yonn nan pi gwo enpak 18 novanm 2025 fè sur la jeunesse, se ke li refè jèn yo reprann espwa. Espwa ke tout n'est pas perdu. Espwa pou ke tèren foutbòl yo reranpli. Espwa pou ke yo konnen Ayiti pa peri. Espwa pou yo konnen ke lefò li kapab mennen yo osi lwen ke yo pa ta kapab panse. Espwa pou ke yo konnen ke Ayiti sa ke yo genyen an, se pi gwo eritaj ke yo kapab posede. Espwa osi pou konnen ke, ke w te pitit anndan, ke w te pitit deyò, depi nou ini, nou kapab fè de grandes choses. E jodi a ankò, chak fwa m panse a madi 18 novanm 2025, li fè m panse ke Ayiti, li pi gran ke pwoblèm yo. Li pi fò ke doulè l yo. Ayiti, se yon pèp ki refize mouri. Si ou kwè ke inite kapab rekonstwi peyi a, m ap envite w abòne avèk chanèl sa. Abòne avè l se pou pèmèt ke kominote a kapab grandi e se pou pèmèt osi ke travay la li kapab ale pi lwen. Share li avèk yon zanmi, fè kòmantè e sitou like li. Paske jan m toujou renmen di a, se ansanm pou n grandi. E pa bliye, kisa nou di, l'union fait la force. Donk Ayiti pap mouri tan ke jenès li fòt, Ayiti pap peri tan ke dyaspora li egziste, Ayiti ap rete vivan tan ke chèn linite a li rive konstwi, li rive rete solidè. E jan m toujou renmen di a, wè bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.